La stérilité est un fait que toutes les femmes au monde ne souhaitent pas affronter. Le rêve de toute vraie femme est d'enfanter même une fois dans la vie. Pour elle, avoir un enfant est du bonheur exhaustif. Une femme peut avoir tout ce qu'une personne devrait avoir pour être heureuse, mais la pénurie d'un bébé dans un foyer excite la tension, la tristesse, les regrets ou encore des larmes sans fin. Vous vous êtes déjà imaginé à la place d'une femme stérile ? Dans le cas de Donna, cette situation est plus acariâtre à braver, car c'est une infertilité façonnée par quelqu'un d'autre. Ebyen, ok, Nènène. Wi, kouman. M ap prale, pa gen pwoblèm non, Nènène. Dakò. Dakò. Mèsi. Bye. Bye. Ok, cheri, kounya nou pale a Nènè, nou pale a pastè, nou rete sèlman parenn pou nou pale. Ok, pou nou bay dat. Men cheri, ou pa janm di m ki jou n ap fè l non. Ou te toujou di m se le 26 fevriye. Ya, m pa bliye li la. 26 fevriye, n ap òganize nou pou tout bagay. Epi pou tout pale anpil fini. Ou konprann sa m di w lan? Ok, kounye a cheri, nou konnen e nou pral marye. Wi, pita. Oh, sè m. Enben ok, men n ap bare. Sè m sa k gen la menm. M manke pase sou la m pa m te nan telefòn. Oh, bon ou pa chita isit la ankò epi w ap di sa. M pa t wè nou. Ou fè jounen w nan lari wi, e pa dat non m la. M santi w twò fatige la, sa k pase menm? Bon mwen tou, bon m pa janm wè w non menm. M pa konn depi kilè m wè w nan kay sa. Ebyen mwen m ap jere aktivite. Ou konnen m pa chita. Ebyen men yon ti aktivite m ap jere la tou. Epi ou pa janm pale avèk sè w non pou m konn anyen. Ebyen, lè bagay yo fèt w ap konnen sè m. E vre? Okontrè. Ou anfòm? Ah, m pa pli mal non, sof ke lespri m on ti jan boulvèse. An se konsa m te ye la. Konsènan maryaj e Benoît a, m kòmsi la pou byen di w, ou pral nan maryaj la? Bon, se frè m li n ap marye. Menm ke nou pa vle, men nou oblije. N ap fè sa pa, n ap meprize l on fason. Menm ke nou pa vle vre, men si l ap marye nou pa ka pa ale. Y ap panse l se yon san fon li ye. Ki nou prale a? Ou pa prale? Non m pa prale. E m pa prale mwen menm mwen entèdi w pa sipoze ale. Men se gran frè m li ye sè m. What the fuck de gran frè w lan? Ou pa prale se sa m di. Se sa m di ou bliye si Dona se lakay nou l t ap travay? Ou bliye si se Dona ki t ap fè tout bagay pou nou? Ap dòmi devan kabann nou? Ou bliye? Kounye a w ap. Men gran frè m bon e si l vin pou marye se vrè. Mwen m fin pale ok, Benoît kapab toujou di w pou ale mwen m fin pale, m fin pale sa m di an m fini ladan l, ou pa prale, un point c'est tout. Ok kòmandan, pa gen anyen non. M pa konnen non, ou al gad sou tab la m pa konnen non. Bagay sa vini la toumante m on sèl bagay maryaj, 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 maryaj kisa? M pa konprann moun isit. On moun nan e la l te ansanm avè nou, e sèvant lakay nou l te ye kounye la li pral marye avèk frè nou pou nou apiye l nan sa l pral fè a. Mwen menm m lave men m siye l m pa nan bagay konsa. M pa nan dosye maryaj la ditou. Lè fini fò m jwenn avèk nèg yo bay pou Benoît a wi, m bezwen l wi. M bezwen l pou m konnen èske bagay maryaj sa toujou la toujou. Mwen menm m ap tou di manman m sa, depi w wè Steve mete pye l nan maryaj sa, m tou fin ansanm avè l, m ap bliye egzistans li, m ap bliye si se ti frè m li te ye. M ap bliye sa. Steve? Steve? Wi. Avanse m pale w. Tande. M pa menm gen anyen sou tab la menm menm nan di sa. Wè pandan se tan n ap pale de Dona, de Dona bon men menm ale anba gouvèt la menm mwen pa gen anyen. Men pa gen anyen sou tab la, manman m pa fè anyen. W ap manje nan lari? Pa t gen ankò. E kot Julie menm? Li pa vin travay jodi a? M pa wè fanm yo bay pou Julie an non. E fanm sa nan kay sa toujou? Li la toujou? Oh oh. Bon nap pale nap pale pandan se tan sèvant yo byen itit mwen si yo te la nou tap di yon bagay men wi. M wè wi. Paske mwen gon ti sèvant nan men w tou. Men m pran pou mwen. Men fini depi avan ou pa ban m anyen pou mwen. M pa ba w anyen? M ap jere w talè. Ou mèt poze w, m ap jere w talè. Tande non, m pral fè yon sòti la wi. E m anndan la, anndan fè nwa, m bezwen penyen tèt mwen. W ap vin penyen tèt mwen pou mwen? Dat ou pa fè sa pou sè w. Men non, gade sa w ka fè m. Ou tou bezwen moun penyen w. Kòman w ap penyen sè m? Li mèt on chou frè m. An an, sa gen la se e pa ti frè m ou ye? Li mèt son chou, deranje w mete sa nan tèt sè w la pou sè w pran beton. Ou pa benyen berejèn tou? M pa bezwen youn ladan yo, chou m bezwen cheri. Ann ale, gade sa w ka fè pou sè w. M pa menm kite anyen pou moun men mwen lòt bagay non. Ah konpè, ou pale twòp. M ka konprann ou grangou. Talè, talè m ap voye w nan bous lan. Al pran bous lan mwen, m ap ba w yon bagay. Bon, an palan de sa menm, ou pap ban mwen yon bon frè pou m ka fè pès tou menm jan w ap fè bebe nwa? Pa ba w youn menm. E pa de nèg non. M pa poze seve. Ou poze seve? Wi. Fò m fè mès. Fò w fè mès? A men, poze w, m ap rive sou nou. M gen pawòl pou m di nou. A nenpòt chou m ba w la non. M santi sa. Depi sou jan w ap ramase l la, m santi w ban m yon chou. Kòman m mete l? Mete ba li ladan l? Wi. Afè ba chou sa lòt semèn nan epi. Kot sa w fè pou sè w lan lè w ap plenyen konsa, plenyen, plenyen, plenyen oh! Non, ba, ba yo. Pa nou rayi timoun nan ye la non. Wè la, m ba w bèl ti fi la. La yo. Mèsi konpè, mèsi. Men sa w ap fè pou mwen, tande non. W ap mete peny lan sou kabann nan pou, e w ap mete peny lan la pou mwen epi tou w ap bwose l tou sou kabann nan pou rann mwen m bon bagay. Epi sispann plenyen nan men. E sa m ye. Konn sa. M ap jere afè w. Frè m sot penyen m la. Mèsi. E djòb ou ta fè? Jere m. Oh oh. Moun konn travay 100 jou. Sa w ap gade a? Li monte, Sa w ap gade a? Bon, l monte ou kite l. An an, m gen dwa kite l. Men non, kenbe sa nan men. M pa merite yon lòt ankò? Pita, lè w vini. Ebyen ok, ebyen ok frè m, pa gen pwoblèm. Ou al mete m deyò? Ah, ou mèt ale. Mèt ale. Mèt ale. Ebyen ok. M pa la non. M di manman m pa la. Si w wè nèg yo, yo bay pou Benwa vin la, di m bezwen l, tande. Pridan wi. Ah, pa enkyete w, pa fatige w, ok? M ap vini. E tout afè nou nan men nou kounye a, e nou t konnen kounye a pou e nou t pral gen dwa pou nou deside, paske nou pral granmoun tèt nou kounye a. Ou konprann sa m di w lan? So, met tèt nou an plas pou nou ka, pou nou ka reyalize tout sa ke nou reve yo. Alò maryaj la, ki kote n ap fè l? Ebyen, jiskaprezan, ou vle lakay mwen? Wi! Kesyon m poze w. Nou poko konnen, men n ap konnen kanmenm paske m pa ta twò renmen lakay la non. M pa ta renmen tounen la tou non. Paske gen bagay fò m aranje bò kote pa m. Ok? Wi, ok. Pa gen pwoblèm cheri. Ey, ou menm fanm sa m byen kontan kwaze ansanm avè w sou wout mwen, paske si memwa m pa fè m defo, se lakay ou m ta pral la. Oh, bonswa sè m, kijan w ye? Se pa t yon abitid non pou te konn vin lakay la. Ki mirak, ou fè m sezi wi. Bonswa sè w. E pa sa m tande nan fèy bèk ou la, Dona? Ak rezon pou m di w sè m, paske pa bliye mwen avèk frè w e trè byento nou pral marye, vle ou pa, e sè m ou ye. Dona pral marye. Kounye a la, ou santi w fyè la? Ou santi w fanm la? Oh yes. Nan eta sa w ye a, pou w jwenn frè m nan ki se Benwa, jwenn ba w on lanmou sangwen, m te kapab di. Donk, anfen, ou, pou di se pa nan yon rèv mwen ye. Ban m kouche. M ap pi byen reve, petèt lè m leve, m al rakonte m rèv la nan twalèt la paske m si se yon move rèv li ye. Non sèlman sista, m ap fè w konnen ou pa nan yon rèv e nan reyalite w ye la. M pral marye avèk frè w, trè byento m ap madam Benoît. E m ap fè w konnen tou, mwen se yon fanm menm jan avèk tout fanm. Oke? Epi, afè w ap di konsa, se sèvant mwen ye a, sèvant kisa l ye? Si m pa t ka fè manje, si m pa t ka prepare yon kay, si m pa t ka okipe nou nan kay la, nou pa t ap ban m sèvant. Dayè gade lè w. Ou pa konn fè anyen, frekan sèlman w pwòp. M ap fè w konnen toujou cheri a trè byento Dona ap madam Benoît. Ou wè machè, kounye a w ap ensilte m, pa vre? Gade m byen, gade w, gade pou w wè si w ka nan plas mwen. Gade pou w wè si w ap ka rive nan pwent talon pye m. Ban m di w sista, si ou menm ou antre nan yon fanmi yon lòt moun l ap di w tout bagay sa yo, kòman w ap santi w? Ma chérie, écoute, silvouplè, m pa mande w plis, kite mouda frè m nan an repo l, oke? Jis kite bouda Benwa an repo l, m pa mande w plis ke sa. Tout sa w ap di m yo la se fransè w ap pale ban mwen. Sa w di m yo pa vrèman enterese m ke sa, oke? Ok, si m ap panse byen, kòm m wè se grand mòd kounya, frè ap renmen avèk sè, m ap ekskize m pou sa m pral di w lan wi, men on dirè ke ou bezwen frè w la pou nonm ou. Dona, kisa w vle fèy bèk ou di la? Repete l ankò pou m kapab byen tande. M panse w byen tande sista. Si w kanpe an kwa pou m marye avèk frè w la, sanble ke ou bezwen l pou nonm ou.